bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo an. E non pa mwen se Cheto. E an jeneral, e CP 90 pase salye nou tou. E byen ke m konnen e nan moman an anpil fristrasyon, e m konnen nan moman e anpil e pè lakay tout moun akòz de viris kovid 19 lan k ap fè raj nan lemond. E m panse e se trè enpòtan mwen menm e jodi an pou m fè ti videyo sa e pou m pase di nou pou nou fè pridans e pou m pase di nou pou nou toujou kenbe mezi de prekosyon yo e tay, sètadi e lave men nou detanzantan, e lave men nou detanzantan, e lè nou sòti nan lari, e lè n antre lakay nou, lave men nou, e rad e ke n te pran lari an, e pa antre anndan kay la avèk li, kite l deyò, e anfèt ke pou n kapab e pwoteje sante nou, pwoteje moun ke n ap nou kowabite avèk yo, moun n ap viv avèk yo, pou n kapab pwoteje yo. An menm tan, e bi videyo sa tou, se pou m fè nou konnen ke chanèl lan nou a 500, e si toutfwa ke nou arive a 500, se gras avèk e ou menm, se gras avèk e fanatik yo, se gras avèk fanatik yo ki pa janm lage nou, e ki toujou ap sipòte nou, e k ap toujou ap sipòte nou. E si toutfwa ke nou avèk 500, se gras a yo menm e ki pataje e videyo yo. Lè nou lage videyo yo pataje yo. E si pa t yo menm, nou pa t ap rive jiska 500. Men batay la pa janm fini, batay la toujou la. E m panse ke e rete konba toujou. M panse nou rete 500 toujou pou nou kapab rive bout ka 1000. Paske bi an, pou le moman kounye a, bi an se rive bout ka 1000. E pou nou kapab e gen plis vizibilite sou tèren an. E an palan de pwojè nou yo, e sa fè ke pou le moman kounye a nou pa wè nou poste videyo, nou pa wè e epizòd sou chanèl lan, se pa rapò avèk e viris kovid 19 lan ki koz e ki ba nou e ti pwoblèm, e ti panik e de pè ki fè nou pa kapab choute, nou, ki fè nou pa kapab reyini atis yo pou nou kapab e reyalize pwojè a. E pou le moman kounye a, nou gen yon bèl pwojè, e nou poko ka titre pwojè a. M panse n ap travay sou sa, n ap travay sou trailer a tou, e pou n kapab poste li, pou n ka wè e tit pwojè a, pou n ka wè de kisa pwojè a pale. Anfèt, m panse m pote bèl ti pwojè pou nou, e pwojè a gentan prè, e m panse se 2 pwojè li ye, men n ap manyen yonn toujou. E m panse m konte sou èd nou, m konte e sou èd e kolaborasyon ke nou pral bay e chanèl lan pou l ka rive bout ka 1000 lan. E m panse pa sispann fè sa, pataje pwodui nou yo. E si toutfwa yon zanmi ap gad videyo sa, ou potko abòne a chanèl lan, e klike sou ti bouton wouj lan ki make s'abonner oubyen subscribe e avèk chanèl lan, epi klike sou ti klòch lan pou kapab notifye videyo nou yo. E lè dèfwa ke nou lage yon videyo, w ap kapab jwenn li. E mwen di w mèsi, se te zanmi w Cheto ki te avèk ou. E m panse tout team nan salye nou nan non mwen, e ki se CP 90. M panse n ap wè ankò nan lòt videyo.